Bonjou, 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 bonjou tout moun, e tout ekip Beat Nou, tout fanatik Beat Nou, tout Beat Nouwer, m di nou bonjou. Aktyèlman la mwen rankontre mwen sou wout e an Repiblik Dominikèn, m prale Puerto Plata. M leve bonè maten an, depi 5 è, e pou m kapab pran wout la, evite anbouteyaj. E la mentnan m ap kondwi pou m ale Puerto Plata. Mezanmi, kisa bagay la ye? Bagay la se ke m ap di nou ke done yo ap chanje nan men nou. Done finansyè yo ap chanje nan men nou. Li eksesivman enpòtan nou chanje avan ke done yo chanje nan men nou. Kisa sa vle di? Li eksesivman enpòtan ke nou chache konnen ki enfòmasyon ki genyen osijè de done sa yo k ap chanje a, pou nou kapab adapte nou avèk nouvo chanjman sa yo. Pa bliye, bit nou la pou ede nou konnen kisa done yo ye e kisa chanjman yo ye. Se pa pou san rezon ki fè m ap di nou, mezanmi, envesti nan kriptomonè, envesti nan Bitnou, envesti nan Bitnou pou kapab asire avni pa w, avni fanmi w, avni madanm ou, avni mari w, avni pitit ou. Paske lajan kach, kat de kredi nan trè pe de tan la, p ap egziste ankò. Gen de bagay mwen viv la pandan m an Repiblik Dominikèn. La Repiblik Dominikèn, wi. Gen de bagay mwen viv la. Gen de nivo de teknoloji m wè ki gentan egziste la, se enkwayab. M pale nou deja. Nou wè sitiyasyon yo. Gade kijan bank fèmen an Ayiti pandan kesyon peyi lòk 3 mwa. Bank vin ap ouvri 3 fwa nan semèn, 2 fwa nan semèn, e l fèmen a midi. Bank fèmen sou nou pandan n gen lajan kach ki stoke nan bank lan. Antouka, a bon entendeur, salut.